Kominikasyon, sediksyon ak pèsyazyon. 4 eleman baz pou prepare yon mesaj ki pèfòman. Ann di ou resevwa yon envitasyon kote ou gen pou pwononse yon diskou. Ann di kounye a swa se ou ke ou menm ou pa w ap ekri l, oswa si se pa ou k ap ekri li, ou gen yon ekip moun, de twa moun ki avèk ou, ki nan staff ou, ann di ou nan antrepriz, ki di mwen resevwa envitasyon sa a, m bezwen prepare diskou. Moun k ap prepare diskou a pou ou a, oubyen ekip ki gen k ap prepare kominikasyon an pou ou a, ou dwe chita avèk li. E 4 eleman baz sa yo, m ta di se 4 kesyon, 4 konsiderasyon ke ekip sa ap poze w avan l kòmanse prepare mesaj ou a. Donk kounye a, ann pa rantre nan kad diskou sèlman, ann di w gen yon kanpay kominikasyon ou bezwen fè pou yon pwodui kèlkonk, rad w ap vann, ou gen yon nouvo mak ou bezwen lanse, ekip sa k ap travay avè w la, ou dwe chita avèk li, e li menm kounye a, li gen 4 eleman li vle konnen avan menm ke l kòmanse prepare kanpay sa, avan menm ke l kòmanse prepare diskou sa, avan menm ke l kòmanse prepare operasyon kominikasyon sa. Ki 4 eleman de baz sa yo? Mo mwen avè w ap itilize chak jou pou fè fraz, pou di sa n panse, pou di sa n kwè, pou di sa n vle, pou di sa n pa dakò, revele anpil enfòmasyon sou nou ke n pa t ap menm ka imajine. Lè w ap pale, ou pa toujou konsyan de chak grenn mo w itilize pou eksprime lide w. Mo ou plis pa konsyan de yo a, se mo sa yo ki menm pi enpòtan nan kominikasyon. Paske se yon seri de mo sèvo a pa rete sou yo, mo sa yo menm, yo revele anpil enfòmasyon sou pèsonalite w, sou eta emosyonèl ou, sou koneksyon w a lòt moun e menm sou fason w reflechi. An nou pran yon ti egzanp. Nou itilize yon fraz. Ban m di mwen vle travay ak lòt moun pou mwen fè inisyativ sa a yon siksè. Ann konte konbyen mo t ladan l. Mwen vle travay ak lòt moun pou mwen fè inisyativ sa a yon siksè. Fraz sa a mwen di la a, li gen 14 mo ladan l. M ap divize mo ki anndan fraz la an de pati. Mwen ak lòt pou mwen sa a yon. Sa fè 8 mo sou 14. Nou wè mo sa yo? Mo sa yo se swa yo se pwonon, atik ak prepozisyon. Mo sa yo se mo nan kominikasyon yo rele mo fonksyon yo. Mo sa yo, yo pa reprezante yon dizyèm nan yon santyèm vokabilè n ap itilize chak jou pou nou pale. Men mo sa yo ki pote mo fonksyon, se mo sa yo ki bay endikasyon, ki bay eleman pou mezire pèsonalite nou, bay enfòmasyon sou pèsonalite nou, sou eta emosyonèl nou, sou koneksyon nou avèk lòt moun, e menm tou sou fason nou reflechi. Mo sa yo m sot pran la nan premye pati an, si w mete yo ansanm ou di w ap wè yo pa vle di anyen ditou. Pandan si m pran lòt pati mo yo, vle, travay, moun, inisyativ, siksè. Donk ou ta di dezyèm pati mo sa yo, ki se 6 yo menm, yo fè plis sans ke premye pati mo yo. Pandan premye pati mo yo se mo fonksyon yo, se mo ki pi enpòtan nan enfòmasyon moun ap chèche nan fason w ap kominike. Kounye a la, ou vin konprann poukisa lè w genyen pou kominike, e kominikasyon sa a gen anpil anje ladan l, ou pa sipoze enpwovize, paske y ap kenbe w kanmenm. Mo fonksyon sa yo, pandan sèvo w pa ret sou yo, se yon seri de mo ki gen yon seri pouvwa sibtil. Se mo ki pèmèt lasyans mezire nan ki nivo w ap bay manti, nan ki nivo w ap bay verite. Se mo tou ki pèmèt yo wè nan ki nivo w se yon lidè, nan ki nivo se moun k ap suiv moun. Mo moun jenere chak jou nan lavi yo lè y ap pale se tankou se anprent yo ye. Tout moun ka sanble nan pale, men tout moun pale yon fason ki inik. Sa vle di tout moun espesifik nan fason y ap itilize mo fonksyon sa yo. Gen anviwon 5000 lane kote moun kòmanse itilize ekriti, e depi anviwon 150 lane la, nou pase nan telegraf, nou rive nan telefòn, moun ap kominike nan tèks mesaj, moun ap kominike nan rezo sosyal kounye a ki vini, moun ap voye imel ba moun. Donk moun vin ekri chak jou. E plis w ap ekri chak jou, plis w ap itilize mo, se plis w ap kite done, se plis w ap bay enfòmasyon ak mo fonksyon yo k ap di ki tip pèsonalite w genyen, m di l deja, ki fason nivo koneksyon w avèk moun, ki bay enfòmasyon sou eta emosyonèl ou e menm sou fason w reflechi. Remake, menm nan premye epizòd la, gen kote m pale diskou, gen kote m pale operasyon kominikasyon. Se pou n fè diferans lan byen. Se pou fè nou konprann ke diskou a se yon ti eleman tou piti nan tout operasyon kominikasyon an li menm ki pi laj. Sa vle di ki depase pawòl k ap sot nan bouch ou, ki ale nan dekò, ki ale nan stil ou abiye, ki ale nan fason tout ekip moun w ap travay avè l panse kominikasyon an. Donk se pa san rezon n ap toujou remake m ap fè ti ale vini ant diskou a operasyon kominikasyon. Si w bezwen yon diskou gen pèfòmans, sa vle di pou l atenn objektif ke l te fikse a, finalite ke l te fikse a, w ap konprann ke se plis ou gen lòt sèvo, ou gen moun, ou gen yon ekip ki divèsifye, se plis w ap gen chans fè mesaj ou a pase pi byen. Paske plis kominikasyon an gen anje, se plis li mande pou panse plis sou li, pou pa lage l nenpòt ki jan. Donk, yon operasyon kominikasyon, se yon gwo konkou kote l mande anpil kapasite k antre ladan l. Premye eleman li dwe mande ou, ou menm ki pral fè diskou an, se sa n rele the main character. M ta di, ki pèsonaj prensipal ou vle fè parèt nan mesaj sa, nan diskou sa, nan kanpay sa? Ban m eksplike ki sa l ye. Yon moun k ap viv gen plizyè chapo, gen plizyè estati. Moun nan kapab yon manman pitit, pandan li yon manman pitit, li se yon chèf dantrepriz. Pandan l se yon chèf dantrepriz, li gen dwa gen yon asosyasyon, swa l ap dirije oubyen l se yon manm ladan l, li se yon manm legliz. Donk, kounye a lavi, nan sitiyasyon ke w ka ye, kapab fè ke se youn nan chapo sa yo ki parèt. Tankou m ta di, ou se yon chèf dantrepriz, men lè w se chèf dantrepriz, w ap dirije yon travay, wòl ou, chapo prensipal ou se chèf dantrepriz. Men lè w resevwa yon apèl, pitit ou rele w, ou se yon papa pitit. Donk, lè w met tout estati sa yo ansanm, anndan diskou a, anndan mesaj la, ki pèsonaj, ki estati prensipal ou vle fè sòti? Se sa k rele pèsonaj prensipal, se sa k rele main character a. Erving Goffman, ki nan liv ke l ekri la, La mise en scène de la vie quotidienne, la présentation de soi, tome 1 an, kote li repete yon antwopològ ki rele Ezra Park. Ezra Park raple nou kisa, ki kote mo pèsòn nan sòti. E se enteresan. Pèsòn sòti de persona. Pèsona, persona, se yon mas ke yo te konn itilize pou te konn fè teyat. Donk, mo pèsona sa a, li vle di mas. Donk, se mas moun mete nan vizaj yo pou kapab jwe yon wòl. Ebyen, menm jan m sot pale de wòl la, nou gen anpil wòl n ap jwe. Gon kote, Ezra Park pou l kontinye, li di ke nou vin nan mond lan tankou endividi, nou asime yon pèsonaj, epi nou tounen yon pèsòn. Sa sa vle di? Sa vle di se chak jou nan wòl ke n ap jwe yo, nan stati n ap itilize, chanje chapo, met chapo, se efektivman nan wòl sa yo ke pèsòn nan sòti. Pèsòn nan sòti, sa vle di moun nan sòti. Donk se pa yon operasyon mete mas pou ap blofe moun sèlman, men nan wòl n ap jwe yo, wòl sa yo reyèl nan lavi nou. Paske se pa fim n ap monte. Ebyen se wòl sa yo ki tradui ki moun nou ye. Donk lè mwen pale de pèsonaj santral la, se sa m vle pale. Se ki kalite karaktè ke ou asime oswa ou vle asime nan operasyon kominikasyon lan. Nan stati pou mete an evidans lan, gen de bagay ki dwe rantre an konsiderasyon. Remake m toujou nan premye eleman an. De sa yo, se ki rezo, nouvo rezo ou vle aktive e ki naratif pou aktive nouvo rezo sa yo. De sa yo se sa ki rantre nan premye eleman de baz la m ta rele pèsonaj santral la. On egzanp byen senp pou rezo m vle aktive. Lè m te kòmanse videyo sa yo, m te di ke, an nou di ke ou se parenn yon maryaj ou yon diskou. Se yon rezo m aktive. La a, rezo sa a m sible a, se moun ki se potansyèl parenn maryaj oswa ki anvi parenn maryaj. Mwen te di tou ou kapab yon chèf antrepriz. Se yon lòt rezo m aktive. Ebyen, chak sa yo, yo gen yon naratif. Men kounye a nan diskou a, m pa ka mete tout konsa an menm tan pou l pa gen yon koyerans nan diskou a oswa nan operasyon kominikasyon an, gen yon pèsonaj santral ki pou chita ladan l. Donk, ki estati m ap mete an evidans? Èske se estati antreprenè ki reyisi a? Èske se estati moun ki renmen moun nan? Èske se reyisit antrepriz la? Èske se defi ke nou rive simonte? Èske se kontantman k genyen nan mitan nou? Sa vle di ki ansanm, ki estati, ki sa ki karaktè prensipal diskou a? Ki pèsonaj santral ou dwe ale la? Èske se papa pitit la? Èske se aktivis la? Donk sa vle di lè w ap tande yon diskou oswa w ap gade yon diskou, oswa w ap gade yon kanpay kominikasyon, sa k dwe frape w, se ki pèsonaj santral moun nan soulinye ladan l. Paske yon moun k ap viv gen plizyè estati, gen plizyè chapo. Ki chapo ki preponderan nan wòl sa a? Sa se premye eleman. Dezyèm eleman an, moun k ap travay avèk ou a, oswa ou menm ki pral prepare diskou a, ou dwe konnen se sa yo rele central identity. Sa n ta rele tèm ki domine diskou a, oswa operasyon kominikasyon an. Gen plizyè tèm. Kan gen 50, 150 tèm anviwon, moun k ap travay avè w la, li fè w chwazi 25, aprè n redui 10 epi n redui 5. Pa egzanp, èske se yon diskou k ap chita sou hope, lespwa? Poukisa tèm sa a dominan enpòtan? Ann di ke ou pral pwononse yon diskou sou lespwa, ou pral pwononse yon diskou sou optimism, epi dekò yo fè pou ou kote ou pral monte sou estrad la, se yon dekò tou nwa. Se nan antèman ou vini. Ou konprann? Donk tout sa yo, fòk dezyèm eleman sa a, ki se tèm ki domine mesaj ou a, fòk moun k ap travay avèk ou a oubyen ekip la, li panse sou sa pou l wè kijan li ka ba w yon operasyon kominikasyon ki koyeran ak tèm k ap domine swa kanpay ou a oubyen diskou w la. Chak grenn eleman sa yo, m toujou pale de ki rezo ou vle aktive. Paske yon operasyon kominikasyon chita sou de kawotchou. Premye kawotchou a se ki rezo w aktive, e dezyèm kawotchou a se ki naratif w ap bay pou aktive rezo sa a. Nan tèm dominan sa a ke m sot pale a, si se lespwa, kisa w ap aktive nan rezo? Èske se w ap soulinye valè fanmi, w ap pale de timoun. Donk chak sa yo, l ap aktive yon rezo paske l ap fè apèl a yon moun ki gen yon stati konsa nan wòl ke l ap ranpli chak jou lakay li. Donk dezyèm eleman sa a l ekstrèmeman enpòtan. Kounye a ban m al nan twazyèm eleman. Twazyèm eleman se mesaj kle. Ou pa ka gen 20 mesaj kle nan yon diskou. Ou pa ka gen 20 mesaj kle nan yon operasyon kominikasyon. W ap konfonn moun. An jeneral, ou gen 3 mesaj kle. 3 mesaj kle sa yo, yo fòmile an fonksyon de premye eleman ke m te di a, ki se pèsonaj santral la ke w bay valè a. Pa egzanp, si se papa pitit la, ki mesaj kle? Dezyèm mesaj kle a, m ta di, an fonksyon de tèm nan, si se lespwa, ki mesaj kle? Poukisa? Se paske nan moman n ap viv la, la, chak tan w ap panse a yon kanpay, yon operasyon kominikasyon, panse kijan mesaj ou a ka vin pi kout, yon moun kapab, menm si l prale, li tande w ap pale swa nan televizyon oubyen nan telefòn li, otomatikman l vire tèt li, nan 10 a 15 segond, li kapab gade e konprann e retire ki mesaj ki kle nan kominikasyon w lan oswa nan diskou w ap fòmile a. Kounye a m pral pran katriyèm eleman ki pi enpòtan. E eleman sa tèlman enpòtan, se li menm ki pral fè twazyèm epizòd seri m nan. Ki eleman l ye? Se finalite emosyonèl mesaj la. Nan fason w ap kominike nan mesaj ou a, ki finalite emosyonèl ou vle stimile lakay odyans ou? Tout operasyon kominikasyon, gen yon finalite emosyonèl l ap ka posib. Tout operasyon kominikasyon gen sa yo rele yon emotional appeal. Sa vle di yon apèl a emosyon. Sa a, efektivman, se pa de bagay moun pran tan sou yo pou yo kapab pwodui estrikti diskou a oubyen estrikti kominikasyon yo. Dwe genyen yon estrikti emosyonèl nan operasyon kominikasyon w lan. E la a, pa gen jwèt ladan l, paske se pati sa a ki vin gade nan ki nivo w ap kapab konekte a odyans ideyal ou a. An nou di ekip k ap pwodui diskou a pou ou a, k ap ekri l pou ou a, oubyen ou menm ki pral ekri diskou a, w ap bay tèt ou manti sou finalite emosyonèl la. Sa vle di, kijan w vle odyans prensipal la konekte a sa w ap di a? Ki emosyon w vle kite lakay yo? Ki emosyon primè? Ki emosyon segondè? Ki emosyon tèsyè w vle kite lakay yo? Ebyen, si w ap bay tèt ou manti oswa w ap bay moun k ap ede w prepare diskou a manti, ebyen, la a, w ap mal pase. Se tankou, m la, m nan yon ekip, answit, ou vin jwenn mwen lè m mande w ki finalite emosyonèl kominikasyon, kijan w vle moun yo santi yo, answit w ap ban m manti, w ap ban mwen, objektif la se pou sansibilize moun yo. M di wi, men ki finalite emosyonèl? Kisa w ap rapousiv nan chèche konekte avèk moun sa yo? W ap oblije di m, pa egzanp, se yon moun, si w se yon moun ki nan kanpay, fò w di m ou nan kanpay. Si se pa yon moun, ou gen dwa pa vle di m klè ke w nan kanpay, men w vle ka di m tou, ou vle moun genyen, moun sa yo gen emosyon ki pozitif anvè ou menm. Sa vle di ou vle moun sa yo kòmanse renmen w, ou vle moun sa yo kòmanse rete konekte avè w, ou vle moun sa yo kwè nan sa w ap di yo, ou vle moun sa yo dekouvri ke w se yon moun ki otantik. Lè sa w pa ban m manti nan finalite emosyonèl la. Men si w vle fè m konprann ke mesaj ou vle bay la, se yon mesaj ke w vle detache a ou menm antanke moun e a emosyon w, lè sa ou p ap parèt otantik. Paske se mwen w blofe. E kòm ou blofe m, mwen menm m ap prepare mesaj, m ap ekri mesaj pou ou, oswa m blofe w, w ap ekri mesaj pou mwen, ebyen, ak sèlman mo fonksyon yo, moun ap dekouvri ou blofe moun. Donk, pou finalite emosyonèl lan, m ap itilize yon zouti avè nou. Zouti sa pou n ka gade kijan nou kapab, avèk konbinezon emosyon yo pou n jwenn sa n bezwen. Pa egzanp, si finalite emosyonèl la se optimis, ki de emosyon konbine k ap ba w optimis? Ou konbine antisipasyon avèk jwa, ou konbine serenite avèk. Donk, anndan diskou a, nan mesaj yo, nan dekò w la, nan kanpay la, nan chwa koulè yo, nan chwa espas la, nan sekans imaj yo, n ap rann sa a pi koyeran. E lè sa a, tout package la, tout eleman k ap antre anndan diskou an, l ap ede w atenn finalite emosyonèl ou. Lavi se yon mizansèn. Lavi se yon mizansèn. E yon operasyon kominikasyon se yon mizansèn ki koyeran, depi nan sekans imaj w ap chwazi, depi nan kad lan. Paske mesaj w ap pote a, li pa sèlman redwi a sa k ap sot nan bouch ou. Li sòti nan tout package ke w genyen, w ap ofri a. Fò w gade l konsa. E egzanp ke m ta renmen pataje avè nou, m ap kite lyen an nan kòmantè, se egzanp yon konsè Lara Fabian te fè Olympia. M ap kite l, konsè sa a li te titre En toute intimité. Pou mwen, Lara Fabian se atis ki nan kapasite li kreye plis pwoksimite sou sèn. Pou mwen, pou mwen. M konnen ka gen diferans sou sa. Se pas, poukisa? Se paske anpil fwa, atis yo pa konsyan ke biznis ke yo rantre ladann nan se yon biznis demosyon li ye. Donk, lè yon atis ap chante, lè yon atis ap jwe yon mizik, premye pari li gen pou l reyisi se yon pari kominikasyon, se yon pari emosyonèl. Donk, finalite emosyonèl la, si nan lòt diskou yo, nan lòt tip doperasyon kominikasyon yo, li pa gen anpil, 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 anpil plas, ann di pa egzanp, moun ki nan akademi a, moun ki nan rechèch, sa vle di ki pral chita anpil, anpil, anpil sou agiman. Men, depi ou nan tip daktivite sa yo, aktivite kiltirèl, pari a avan tou, finalite emosyonèl la, se li menm ki primòdyal nan jan w ap chante, nan jan y ap fè sèn nan pou ou, nan jan y ap bay limyè nan sèn nan, e tèm konsè w la tou. Donk, se nan sans sa, al gade Lara Fabian, depi lè Lara Fabian ap kòmanse konsè a, kijan Lara Fabian, se tankou li vle pwòch chak grenn moun ki chita k ap gad konsè la, depi nan koulè limyè nan sal la. Dayè, lè l ap pale, gen de jan, gen de pawòl l ap di, otomatikman koulè limyè yo chanje. Fason l abiye, jan l ap ri nan sal la, jan l rete konekte a piblik yo, se tankou se yon moun ki chita k ap chante anndan lakay ou oubyen k ap chante bò kote w pandan w nan yon konsè w ap gade l. Donk, Elara pa yon moun ki renmen gwo, gwo, gwo sèn, li renmen pwoksimite. Pou mwen, se pi gwo konsè ki reyisi pari emosyonèl la.